Yon lòt fwa ankò, nou salye tout zanmi nou yo ki toujou fidèl avè nou, k ap swiv nou sou chanèl Vani Bob la. Jodi a la, nou pote pou ou twazyèm seyans lan. Nou prale dirèkteman jodi a nan sa nou rele akò. Nou te pale de nòt, e ki se yon son ke ou tande, wè. Sa se yon son. Kèlkeswa touch ou peze la, ou fè yon nòt. Nòmalman, yon akò se yon ansanm de nòt ki detèmine pa yon règ. Ok? M pral vini avèk tout sa yo pou nou, lè m pral di nou men kòman pou nou fòme yon akò alèd de echèl la, epi apre n ap genyen kòman nou genyen akò yo anndan yon gam, konbyen akò ki genyen. Men jodi a nou vini sèlman pou nou vin moutre w kòman ou kapab detèmine yon akò sou klavye a. Ok? Nòmalman, nou toujou kòmanse an do. Do se pwen de depa la. Nou di nòt sa a l rele do. Nou konn non tout lòt yo deja. M konnen nou se elèv k aprann vit, nou konnen tout non yo. Ok. Pou m fòme akò do, chak nòt ou wè ki genyen la sou klavye a, ebyen, li genyen akò ki fòme apati de li menm. Ok. Pou do, sa se nòt do a, pou fòme akò do, ok, li genyen 4 nòt ladan l, sa vle di do natirèl la, li genyen, se do, mi, sòl, do. Alò, nòt sa yo, se pa o aza nou chwazi yo, ebyen, ou itilize yon règ ki rele 1 3 5 8 ki ba ou 4 nòt w ap jwenn anndan akò majè natirèl sa a. Ebyen, gade, 1 3 5 8 la, ki sa l ye? 1, sa a se 2, 2 a pa ladan, 1, 3, 5, 8. Ok, lè nou di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa se echèl la. Ebyen, 1, 3, 5, 8 la, li ban nou do, mi, sòl, do. Men, pyano li menm, ou plis fè triyad. Triyad la, sa vle di se yon akò de 3 nòt. Ok, nou rele l triyad. Ebyen, 1, 3, 5, 8 la. 1, 3, 5, 8. Nou pral fè triyad la, nou p ap fè lòt grenn do a, se toujou do. Difè ke nou gentan fè do ki grav la, e li pa yon obligasyon pou al fè lòt do ki egi a. Ebyen, 1, 3, 5 lan, se li ou pral fè. 1, 3, 5. Wè la, nou fè akò do majè. Ok? Men ni, do majè, sa se akò a. Vwala. Ebyen, la ou wè pandan nou fè l la tou, nou fin fè do, nou sote re, nou pran mi. Apre mi, nou sote fa, nou pran sòl. Se yon ti fason trè pratik, nou pral ka detèmine lòt akò ke nou pral moutre w jwe la. Nou gen pou n moutre w jwe yon ti melodi la tou jodi a, k ap trè fasil. Ok? Nòmalman, nou gentan di w ke gam do a li menm, akò majè ke l gen ladan l yo se do, epi genyen sòl, genyen fa. Ok? 3 akò majè sa yo, nou jwenn yo anndan gam do a. Nou pral moutre w kòman w fè akò sòl, ki fèt menm jan avèk do a. W ap kòmanse nan sòl. Ok? Sa a se te do. Enben sòl se menm jan an. Wè? Jan w wè dwat ou yo te ye a, se konsa w annik deplase l, w al fè sòl. Wè? Sa se sòl. Pou fè fa, se menm bagay la, wè, menm ekatman, w annik leve l, ou mete l sou fa. Ou kòmanse sou fa. Ok? Anndan gam sa a tou, nou pral jwenn lòt akò ki pase, ki minè, ki pa majè. Nou pral wè sa yo nan jou k ap vini yo, ak kilè akò a minè, kilè li majè. Ebyen, nou genyen akò sa ki se la, nou jwenn li anndan gam do a, ki se relatif pou akò do a. Men ni, wè, sa se do, men la. Akò sa li se relatif pou akò do a. Ok? Tout akò ki majè, enben li genyen kòm relatif yon akò minè. Tout akò ki minè, li genyen kòm relatif yon akò majè. Ebyen, men akò yo, sa se do, sa se sòl, sa se fa. Ok? Sa se la, ki se relatif pou do, Epi gen lòt akò sa a tou ki se re, ki se relatif pou akò fa a. Epi gen lòt akò tou anndan gam do a. Ok, nou gen pou n moutre yo, men nou p ap moutre w tout jodi a. Sof ke m moutre w sa yo pou n ka moutre w jwe yon ti melodi ki trè senp. Ok, an nou swiv. Akò do. Ti melodi sa a, gade. Men goch la. Kisa men goch la ye? Men goch la se tankou se yon koral k ap chante. Ok, y ap chante an kè. Epi men dwat la li menm, se kòmsi se yon chantè k ap chante an lib. Nou konnen koral li menm, lè tout moun ap chante ansanm, se yon koral, men lè se yon sèl moun k ap chante, se kòmsi li an solo, lè sa a, se travay men dwat la. An nou gade. Men goch la, li menm, li la pou l akonpanye men dwat la. Ok? La a, nou sou akò do. An nou gade sa k pral fèt la. Wè? Wè? Men goch la li menm, wè, li frape nòt yo ansanm. Baw! Wè? Wè, gen 3 nòt ki jwe ansanm la. Ay kòmsi sa se koral la. Men gade travay men dwat la pral fè nan melodi m pral moutre w jwe a. Wè? Se kòmsi sa a se yon chantè, l ap chante an lib. Ok? Li pa fè travay li a menm moman avèk sa non. Avèk men goch la. An nou swiv byen. Wè? M jwe 3 nòt sa yo avèk men dwat mwen. M jwe do, re, mi. Wè? Men goch la frape nòt yo ansanm. Ok, sa se travay men dwat la li menm ki fè sa. Epi nou pral desann sou akò sòl. Wè? Wè, la m fè sòl, epi m prale nan sòl avèk men dwat la tou. Men m pral jwe 3 nòt ki kole kole yo. Sòl, la, si. Wè? Pandan m frape sòl, m fè ak men goch, epi men dwat la fè. Ok, de fason nan dwat, wè. Epi m ale an fa, m fè menm, m ale an fa, m fè menm bagay la. Wè. Si m vle m tounen an sòl. Si m vle m ka tou fè la. Wè? Konprann travay de men yo la. Yo pa fè menm bagay, men yo jwe sou menm akò. Ok, la nou sot, men dwat la sot travay de fason nan dwat. Kounye a nou pral fè lanvè sa m t ap fè, melodi m t ap fè avèk men dwat la. M pral tounen sou akò do a ankò. Wè? M vin la m fè sa. Talè a m te fè sa. Kounye a m pral fè sa. Kounye a m fè l alanvè. Ok? Ann gade byen. M pral fè tout sa m te fè yo alanvè avèk men dwat la. Kounye a m prale an sòl. M ap tou fè la, wè. Lè m ale an fa, m fè menm bagay la. Epi, m tounen an do ankò. Kounye a la, nou pral ajoute yon twazyèm egzèsis nan ti melodi sa ke n ap jwe a. Kounye a m pral melanje sa m t ap fè yo. Ok, m prale an do, m pral fè yon dekonpozisyon de lanvè, landwat. Ok, m frape do. Wè, talè a m te fè sa, avan, apre sa m fè sa. Twazyèm pati a la m fè. Ok, m kòmanse avèk nòt ki nan mitan e do avèk mi an, ki se re. Wè. Vwala. M prale an sòl. M ap fè menm bagay la. M prale an la. M fè menm bagay la. Epi, m vini an fa. M fè menm travay la. Epi, m tounen an do ankò. Ok? An nou gade. Kounye a, nou pral konbine sa n t ap fè yo pou nou jwe melodi a. M. prale an do ankò. Kounye a m pral fè alanvè. Wè? Kounye a m pral melanje tou de sa yo. M pral fè yon dekonpozisyon. M ap kòmanse avèk, nan men dwat la, m pral kòmanse avèk re. Olye pou m pran do oubyen olye pou m pran mi avan. An nou swiv. Se byen fasil. Ok, pa gen anyen k difisil nan sa. M swete tout moun travay li epi nan lòt jou k ap vini yo, n ap vini, n ap moutre w kòman pou detèmine lòt akò ki genyen nan gam do a epi pou nou moutre w jwe lòt ti melodi. Ok, mèsi, n ap kwaze pou lòt seyans lan.